Bonswa tout zanmi yo, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Donk, m konnen jiska prezan gen anpil nan nou ki nan karantèn, e se youn nan rezon ki pèmèt chanèl YouTube nou ap avanse, ki fè ke nou ap travay di pou nou kapab wè si nou ta gen yon ti revni sou YouTube. Donk, jodi a la, zanmi nou NHI, Nouvelles Haitiano Iquique, pote pou nou kèk ti konsèy konsènan monetizasyon an. Kèlkeswa sa nou ta bezwen konnen de monetizasyon an, de pa de konesans mwen, ebyen, m ap pataje l ansanm avèk nou. Donk, sèl sa m ap mande nou, lè nou rive sou videyo m nan, lè n ap gade li, pa kenbe l pou kont nou, pataje l epi kite kòmantè, toujou di nou kisa nou panse de sa. Nou pati. Byen. Ebyen timoun, monetizasyon kisa l ye? Monetizasyon se youn nan peryòd lè w fin genyen kont YouTube ou, se youn nan etap ke ou dwe franchi pou w rive fè ti lajan sou YouTube. E kisa ki pèmèt yon moun rive monetize yon chanèl? Ebyen, pou chanèl ou monetize, kisa w bezwen? Ou bezwen 2 bagay fondamantal. Premyèman, ou bezwen genyen 1000 abòne. E dezyèmman, ou bezwen genyen 4000 è de vizyonman. 4000 è de vizyonman? 4000 è. Donk, anpil nan nou toujou ap poze tèt nou kesyon, di, kèt, mezanmi, kòman m pral fè fè 4000 è sa? 1000 abòne a pa twò difisil, men se rive fè 4000 è lan, se li menm ki toujou ap bay pwoblèm. Donk, Erezman, Nouvelles Haitiano ki toujou la, n ap toujou kontinye travay ansanm avèk nou. Kèlkeswa moun ki pral gade videyo sa, si w gen pwoblèm avèk 4000 heures de visionnement, ebyen ou ka kontakte m, m ap ede w. Ou mèt kite nimewo telefòn ou, kite link ou anba videyo a tankou yon kòmantè, n ap reponn ou kòmsadwa. Dakò? Byen. 4000 heures de visionnement. Ebyen gen yon avantaj ou genyen pou bay 4000 heures de visionnement. Kisa l ye? Tank ou gen plis posiblite pou mete videyo sou chanèl ou, tank ou gen plis videyo ki enteresan, de bagay ki kapab pèmèt moun vin swiv chanèl ou an, ebyen, w ap gen plis posiblite pou gen plis view e w ap gen plis heure de tan tou. Tankou ki videyo m ka mete? Kòman kreye yon kont YouTube, e kòman sa mache, les revenus sur ma chaîne YouTube, kòman pou m retire spam. Kòman m kapab fonksyone avèk alegoritm lan sou YouTube, tout sa se seri de tèm, pa bliye ke se pa sèl ou menm k ap travay sou YouTube, donk gen anpil moun k ap travay, donk sa n ap mete yo, fòk yo kapab ensite e ensiste piblik lan pou yo kontinye swiv nou e gade videyo nou yo. Men se pa la nou te ye, se te yon ti parantèz. Pa bliye ke jodi a nou pral pale de monetizasyon. Nou di w ke pou chanèl ou monetize, w ap bezwen 1000 abòne premyèman, e dezyèmman, w ap bezwen genyen 4000 heures de visionnement. Men kounya la, lè w fin konple avèk tout sa yo, èske sa sifi pou chanèl ou an monetize? Non. Poukisa? Paske gen 3 etap ou sipoze swiv pou rive monetize chanèl ou an. E sa ki pi enpòtan nan tout etap sa, se dezyèm etap lan ki se kreye kont AdSense lan. Kont AdSense lan, imedyatman chanèl ou fin monetize, ou gen posiblite pou fè sa. Donk, kòman nou pral wè? Kòman sa mache? Nou prale dirèkteman, nou prale la, nou prale sou YouTube, n ap klike sou Google Chrome, Google Chrome epi prale nan YouTube Studio. Mwen m tou gen l la, m annik fè klik lan sou li la, vwala. YouTube Studio l ap mache. Ebyen, lè YouTube Studio ap mache, ebyen kisa l pral fè? L pral voye nou sou paj prensipal nou an dirèk. Si se pa paj pa nou ki konekte sou li, nou gen pou devwa pou nou konekte paj nou. Mwen menm kont pa m nan se NHI Novelas Haitiano Iquique, ebyen se li k la, ebyen m ap annik konekte l sou li mwen menm. Kounye a, lè m klike sou chanèl mwen an, m ap wè kote ki di jere kont mwen an, oubyen votre chaîne, oubyen abonnement payant, tout sa, Creator Studio. Men sa ki enterese m la, paske m vle wè kòman pwosesis monetizasyon m nan ye, ebyen mwen prale sou Creator Studio. Vwala. La li still ap mache la, sou Creator Studio mwen. Vwala. Li mande m pou m telechaje, oubyen aksede a studio. M ap jis pran aksede. Pa telechaje, aksede. Vwala, kounye a li vin ban mwen, nou wè konbyen abòne chanèl mwen genyen paske chanèl mwen li nèf men gen de enfòmasyon tou m te deja gen yo deja, ok. Gon pakèt bann bagay, la se kote pou kreye yon pòs nan ti flèch sa kote pou mete videyo men se pa sa ki enterese m, sa ki enterese m nan se lòt bagay la ki enterese m donk m ap jis klike sou li pou m wè kòman sa mache. Vwala. M ap jis klike sou li pou m wè kòman sa mache. Nou wè ti sin dola sa, se sou li n ap klike, k ap voye nou dirèkteman sou sa ki rele monetizasyon. Lè nou klike sou ti sin dola, nou wè l ap make, nou wè kisa k vin make paske la chanèl mwen li vin gen yon lòt aspè paske chanèl mwen li monetize, li vin gen yon lòt aspè ki monte sou li, ebyen se sa ki fè ke li vin parèt konsa. Nou wè aperçu, tout sa, et cetera, subscription, epi produit super chat, produit super. Donk, nou wè gérer des revenus sur votre chaîne YouTube. Ya, gérer des revenus. Ebyen, kòm mwen menm m deja gen kont AdSense la, m kreye li, kont AdSense mwen, epi tout sa, et cetera. Ebyen, kounye a la mwen menm m pral wè, kòm chanèl mwen li monetize, mwen menm m pral wè tout sa. Men ni, option de monétisation. Paske ou gen dwa fin gen 4000 heures de visionnement, ou gen dwa fin gen 1000 abòne an, men lefèt ke gen yon seri de opsyon ou poko aktive yo, ebyen li vin pèmèt ke ou poko ka manyen yon santim sou YouTube la. Tout sa yo, se tankou annonce sur les vidéos, souscription, epi super la se super chat, ki ka pèmèt ou gen, ou jere revni sou YouTube ou tou, ok? Men premyeman, nou prale sou annonce sur les vidéos, paske se anons la ki pral mennen nou nan sa ki rele AdSense la. Nou wè la, nou gen kontra, ou wè consulter les contrats que vous avez acceptés, y compris les conditions d'utilisation YouTube. Donk se sa. Kontra, ou gen pou devwa pou li kontra ke ou fè avèk YouTube la. Ou gen pou devwa pou li kontra, li kontra byen pou wè èske ou menm w ap aksepte ansanm avèk li, men mwen menm mwen prale la nan voir plus. N ap klike sou voir plus. Vwala, l ap mache, men ni kont monetizasyon, vwala. Li di, bienvenue sur partenaire YouTube. Kounye a nou prale la, n ap desann nan paramèt lan. N ap desann nan paramèt lan, nou fè l yon ti jan pi gwo la, pou nou kapab wè l. Nou wè examiner ou modifier paramètres de monétisation des prochaines vidéos, tout sa. Sa vle di, si w vle modifye paramèt nouvèl videyo ou pral mete a, paske chak videyo ou pral mete la kounye a, anvan w mete videyo an, otomatikman YouTube ap di w mete videyo an an prive. An prive de fason pou w kapab konnen èske videyo w lan pa gen copyright, et cetera. Ebyen, nou prale la. Nou prale la, nou wè paramètres de monétisation des vidéos individuelles, tout sa, et cetera. Ebyen, nou prale la, nan paramètres de vidéos individuelles. Nou klike sou li. Vwala, li voye nou sou YouTube Studio paske accéder, pa télécharger, se accéder. Vwala. N ap gade la, paske m t ale nan paramètres de vidéo e monétisation individuelle la, li vin montre ban mwen la nan vidéo de la chaîne. Ou wè vidéo mise en ligne. Swa, kèlkeswa l te live, kèlkeswa videyo ke li ye a, w ap gade, depi lè w ap wè si videyo a ka monetize. Konsa tou mwen menm, mwen gen videyo ki pa monetize. Pa egzanp, nan videyo kote ki gen dans Arms featuring Johnson Nundem lan, nou wè li pa monetize poukisa? Paske videyo sa a, li genyen reklamasyon. Men reklamasyon an. Nou wè yo di, réclamation, cette vidéo présente du contenu protégé par des droits d'auteur. Par conséquent, l'utilisateur qui l'avait mise en ligne ne peut pas le monétiser. Sa vle di, mwen pa ka monetize videyo sa. Men lefèt ke m pa ka monetize l, èske sa vle di lefèt ke videyo a gen dwa dotè a mwen menm m sipoze kraze tèt mwen pou sa? Non. Sa ka rive ou gen yon videyo ki gen dwa dotè sou chanèl ou, men li pa fè w defo, li pa deranje chanèl ou an. Depi ke ou aksepte avèk kondisyon e lwa, règ YouTube mande a yo, menm lè videyo a te gen copyright, nenpòt jan sa ye, li pap ba w pwoblèm. Sèlman videyo a pap monetize. Pa bliye ke m di nou chanèl mwen li monetize, prèv lan li gran la. N ap gade nou gen yon dezyèm videyo la ki gen, se kòman retire lajan 10% nan AFP plan vital la. Nou wè li monetize, pa vre? Sa vle di chanèl mwen li monetize. Kèlkeswa li te yon live, kèlkeswa sa l te ye a, ou kapab toujou monetize l. Dakò? Ou kapab toujou monetize l. Vwala. Ou kapab toujou monetize videyo. Pa bliye m di nou ke menm lè videyo a gen copyright, li ka toujou, li pap anpeche chanèl ou an fonksyone byen. Ok? Vwala, nou nan videyo mizajou an yo, n ap gade yo la, Nou gen tout videyo m yo la. N ap gade videyo m gen ki monetize yo, ak sa m gen ki pa monetize yo tou. Vwala. Sa vle di majorite videyo m yo, kèlkeswa l te live, gen ki monetize. Konsa tou gen ki pa monetize. Nou prale la nan analitik. Nan analitik la, la nou pral wè kijan li fonksyone. Ou wè la m gen sa ki rele revni, m gen apèsi, m gen kouvèti, m gen et cetera. Gon bagay la tou ki se odyans lan. Ou wè la, le nombre de vues a augmenté. Votre chaîne a enregistré de 5557 vues au cours des 28 derniers jours. Donk, sa vle di, fòk nou travay pou odyans nou an, li kapab mache. Paske tank gen plis moun ki ale sou chanèl ou an, ou gen plis posiblite pou fè plis kòb, e ou gen plis posiblite tou pou plis moun toujou kontinye vin verifye, vin pase sou chanèl ou an. Ou wè nan 48 è de tan, gen 383 moun ki pase sou chèn mwen. Vwala. Sa, m gen yon revni la, se vos revenus estimés. Nou pral gade nan revni an pou nou wè kòman sa fonksyone. Men ni la. Vwala. Men revni pa m nan. Mwen gen revni, vos revenus estimés. Vwala. Mwen gen, gon bagay yo rele RPM. Gen RPM nan, se revni ki soti apati de anons ki pase nan AdSense lan, epi CPM nan, se apati de lekti, sa vle di dire de vizyonman yon moun gade videyo lan, ou touche pou sa yo tou. Men gen yon pakèt bann lòt opsyon ankò ke ou sipoze aktive sou chanèl ou an pou pèmèt ke ou jere anpil lajan. Tankou lè w afilye kont ou an avèk yon lòt kont tankou Amazon, oubyen Wish, oubyen Alibaba, oubyen AliExpress, tout sa kapab ede w jere de revni. Vwala. Ou wè m gen videyo ki monetize, gen youn ki fè 0.49 dola, gen youn ki fè 0.34, a sa vle di 30, 34 santim, 19 santim, et cetera. Paske chanèl mwen apèn gen 2 jou depi li monetize. Men an total, nan 2 jou an, mwen gen, nou konnen m al travay tou le jou, donk mwen gen anviwon 4 dola 88. Ok? Adisyone de 1, Sa vle di, si m bezwen pou m gen plis kòb sou YouTube mwen an, se pou m travay plis. Men, m jis montre nou, m fè ti videyo sa pou m montre nou, pou nou wè kòman sa fonksyone. Pa bliye mwen di nou ke se pa yon big deal ke li ye. Kèlkeswa moun ki bezwen chanèl yo a monetize, ranpli avèk kondisyon YouTube bay yo, epi n ap fonksyone byen. Dakò? N ap fonksyone byen. N ap bezwen kreye kont AdSense nou, ki p ap bezwen ni de ni twa bagay. Pa bliye, si nou Ayiti, nou bezwen gen kontak avèk yon lòt moun ki nan peyi etranje, yon zanmi de konfyans, paske Ayiti pa annafè avèk YouTube. Kèlkeswa moun ou wè ki Ayiti k ap fè lajan sou YouTube, se swa ke li di li ap viv Ozetazini, oubyen l ap viv nan lòt peyi ki gen rapò avèk YouTube. Men Ayiti pa gen aksè pou yo resevwa lajan nan men YouTube paske yo pa gen kondisyon ki ranpli pou sa. Ok? Premye kondisyon an, 1000 abòne. Dezyèm kondisyon an, 4000 heures de visionnement. E twazyèm kondisyon an, se swiv 3 premye etap ke YouTube pral ba ou imedyatman ou fin gen 4000 heures de visionnement, w ap ranpli 2 premye etap yo, epi twazyèm etap lan ap monte otomatikman, epi lè sa ou menm w ap kapab aranje, modifye, ki tip danons ou vle ki pase, kòman ou vle pou anons yo pase sou chanèl ou, et cetera. Dakò? Donk pa bliye, abòne avèk chanèl lan, kite kòmantè. Donk si videyo a te itil ou, pa regrèt di nou sa. Si gen amelyorasyon ki ou pote tou, pa bezwen regrèt di nou sa, tounen di nou sa toujou. Donk, mwen renmen nou anpil e m ap kontinye travay pou m pote bon jan enfòmasyon pou nou konsènan YouTube lan tou. Donk, si nou ta bezwen wè tou kòman pou nou fè branding kreyatè a, ebyen, n ap vini, n ap travay avèk videyo sa yo pou nou pote sou chanèl nou, pou nou fè chanèl nou bèl. Mwen renmen nou anpil, mwen espere ke n ap aprann de videyo an, kite kòmantè, pataje pou mwen silvouplè. Merci beaucoup.